Premye septanm 1939, yon gwo deblozay pete nan mond lan apre ke Almay deside atake Lapolòy. Atanta sa a ke Alman yo te fè sou Lapolòy nan, se t ap kòmansman Dezyèm Gè Mondyal lan, ki ta pral lakoz plis pase 60 milyon moun pèdi lavi yo jis nan dat ki rive 2 septanm 1945. Pandan yon peryòd de 6 an, nèg yo te divize mond lan an 2 gwoup. Premye gwoup lan ki te gen ladan l les pays de l'Axe, ki te gen pou tèt li Almay, Itali e Japon. Dezyèm gwoup lan ki se te les pays alliés, ki te gen alatèt li Etazini, Frans, Angletè, Inyon Sovyetik. Nan jou ki te 6 ak 9 out 1945, se te premye fwa yo ta pral itilize bonm atomik sou planèt Tè a. Hiroshima ak Nagasaki se te 2 vil japonè kote Ameriken yo te jete bonm atomik la, ki te fasilite yo penetre sou sòl japonè an. Hiroshima se te dezyèm vil ki te pi gwo nan peyi Japon apre kapital li ki se Tokyo. Ide prensipal ki koz ke Ameriken yo te jete bonm atomik sa yo nan peyi Japon se yon fason pou yo te minimize totalman fabrikasyon zam nan kan ènmi an. Sa vin fè m konprann ke Japon se te yon pwisans ki te fò, ki t ap fè gwo zam menm jan avèk Etazini. 2 vil sa yo, se te 2 vil militè, ekonomik e endistriyèl. Apre ke yo te fin jete 2 bonm atomik sa yo sou vil sa yo, ki te detwi prèske tout moun nan vil sa yo, sa vle di ke Japon te pèdi militè, te pèdi kad entèlektyèl tout peyi an, Japon te prèske rete san moun, antre parantèz. Pou Japon te remonte, Japonè yo te oblije pran wout lòt peyi pou yo. Sa vle di yo te emigre nan lòt peyi, prensipalman peyi ewopeyen yo. Jodi a, Japon se yon pwisans ekonomik. Jounen jodi a, kisa Ayiti te kapab tire de istwa japonè yo? Salut et bienvenue! Non pa m se Fano Josué, se yon lòt epizòd Chimen Richès ki rive sou ou. Si w renmen jan de videyo konsa, pa bliye pataje l avèk lòt moun pou yo kapab dekouvri kanal la. Epi tou, si w poko enskri, enskri. Sou kanal sa, nou pale de motivasyon, devlopman pèsonèl, kòman pou w devni rich. Kisa Ayiti te kapab tire de istwa japonè yo? Jodi a, Ayisyen patou nan mond lan. E Ayiti se yon peyi pòv, men kòman nou te kapab fè repatriman ayisyen? An Ayiti, nou pa genyen yon kad ki devlope. Tout sektè nou gen an Ayiti, yo soudevlope, oubyen yo pa egziste menm. Jodi a, kad entèlektyèl nou yo, yo tout ap viv aletranje. Plis ke lòt peyi yo bay Ayiti opòtinite pou antre nan peyi sa yo. Kidonk, gouvènman ayisyen an te ka pwofite pou l te repatriye Ayisyen sa yo. Petèt nou pa t ap jwenn Ayisyen ki ap viv anba pon, ki ap fè yon seri de bagay e ki pa dezonè, men ki te kapab retounen an Ayiti, al sèvi peyi a, devlope peyi a, de même que le Japon. M ap pran egzanp Brezil. Agronegòsyo se yon sektè ki devlope anpil, ou seja, agrikilti. Kisa gouvènman ayisyen an te ka fè de konsè avèk peyi Brezil pou n te fasilite Ayisyen devlope sektè sa an Ayiti? Tou senpleman, aprann. O Brezil gen yon sistèm ki rele sistèm S. Sistèm S lan, se ladan nou jwenn SENAI, SENAC, IFES ou CESC. Sistèm S lan, li divize an plizyè sektè. Pa egzanp, lè w pran SENAI, li fè pati de endistriyèl. Lè w pran SEBRAE, li devlope antreprenè. Lè w pran SENAC, li devlope administrasyon. Se son de kou teknik e ki trè efikas. Si gouvènman ayisyen an ta vle rapatriye Ayisyen, li te ka mande pou entegre Ayisyen yo nan sistèm Ès lan. Gen dè e dè pwoblèm ki ap poze ann Ayiti. Rezon ki fè ke yo poze ann Ayiti, se paske nou pa gen kad ki pou fè yo. Men jodi an, nan tout peyi nan mond lan, w ap jwenn yon grenn Ayisyen. E anpil nan yo, se moun ki tèmine etid yo, ki gen kapasite, ki kapab travèse pou yo fè yon fakilte. Si gouvènman ayisyen an ta ankadre moun sa yo, yo ta kapab retounen ann Ayiti. E lè sa, yo ta pral kreye richès ann Ayiti, yo ta pral devlope dè sektè ann Ayiti, menm jan ke Japon te fè l. Pa bliye ke la Repiblik Dominikèn, li te pran anpil Japonè pou l nan agrikilti. Se sa k fè jodi an, agrikilti Repiblik Dominikèn nan, li trè devlope. Jodi an, o Brezil, Japonè yo jwe yon wòl trè fò nan ekonomi Brezil lan, espesyalman nan komès e agrikilti. Japonè yo kontribye avèk ekonomi Brezil lan, sof Ayiti. Sa vle di kisa? Si nou vle avanse ekonomikman, il fo ke nou ankadre jèn nou genyen aletranje yo. Si gouvènman ayisyen an travay de konsè avèk tout peyi ami ki gen Ayisyen nan yo yo, nou kapab jwenn yon lòt avanse e nou kapab avanse vè yon lòt richès. Petèt 5, 10, 15 an, nou kapab jwenn yon lòt souf. Anpil Ayisyen ki ap viv nan peyi etranje, yo tout vle tounen an Ayiti. Men sof ke yo pa jwenn ankadreman, yo pa jwenn kòman pou yo ale. Gen anpil nan yo ki pale lang peyi sa a, men ki pa genyen yon kapasite pou fè yon fakilte paske y ap travay. Men yo gentan pale lang peyi an. Olye w ap chèche anpil moun ann Ayiti pou fè yo al etidye aletranje, poukisa w pa tou pran peyi kote moun sa yo ye an, epi pran anpil bous, monte yon sistèm, fè moun sa yo jwenn anpil bous detid. Epi, moun sa yo, lè yo fin jwenn tout bous detid sa yo, yo non sèlman y ap travay nan peyi an, epi yo jwenn bous detid, lè sa ou ankadre moun sa yo, yo retounen ann Ayiti, y al sèvi peyi an de manyè fòmèl. Koulye a la, rantre an liy de kont yon kesyon. Ki jan de pwofesyon ke nou bezwen ann Ayiti? Anpil moun pral aprann administrasyon, ekonomik, etsetera. Men pwofesyon sa yo pa pwofesyon ki ap fè lajan. Se pwofesyon de sèvis. Paske egziste de kategori de pwofesyon. Gen kategori sèvis lan e kategori endistriyèl lan. Pwoblèm ke Ayiti genyen, li pa gen pwoblèm pwofesyon de sèvis, men li gen pwoblèm pwofesyon endistriyèl. Mache an, li gen twa baz, ki se endistri, ki se komès e ki se sèvis. Donk, si ke ou pa devlope baz endistriyèl lan, lòt de baz yo, yo p ap janm avanse, yo p ap janm ale vè lavan. Sa vle di ke pwofesyon endistriyèl yo, se yo menm ki pi enpòtan. Paske se pwofesyon endistriyèl yo ki pral bay travay nan peyi an. Pwofesyon endistriyèl yo, se yo menm k ap bay travay nan peyi an. Tout peyi ki avanse, yo gen yon fò baz endistriyèl. Sepandan, ann Ayiti, nou gen de fò baz sou mache an, ki se komès, sèvis. Nou enpòte pou nou fè komès ansanm avè l, epi sèvis lan se nan leta, prèske m ka di. Si nou renmen jan de videyo sa yo, pa bliye pataje l avèk yon lòt moun pou nou kapab jwenn lòt videyo konsa. Mèsi, Chimen Richès, yon lòt randevou.